YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt videyo. Avan menm m antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne, ansyen abòne yo tou, mèsi, mèsi anpil. San pèdi tan, san retade, n ap antre nan videyo a. Rete branche pou nou ka swiv videyo a ansanm avè m, paske si n ap konstate la, n ap wè mwen vrèman, vrèman gon lajwa, mwen gon chalè, so, aprè yon ti plumen, ou sipoze fè yon videyo. Enben, e konsa m ye la, paske m fenk sot plumen la, m fenk sot plumen la, epi m di poukwa pa, fòk m fè yon videyo, ok? M ap fè yon videyo, m kwè videyo sa la vrèman, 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 vrèman espesyal, so, rete branche, rete swiv, pou nou ka swiv videyo ansanm avè m, pou nou ka konn kisa k pral dewoule, paske sijè sa li vrèman, vrèman espesyal. M espere nou menm n ap enjoy videyo a. Ou menm ki ap gade videyo sa, ki poko abòne, pa bliye abòne, like, epi rete tande m, paske la, m pral ban nou bagay. So, yeah. Videyo a se kòman pou byen fè yon ti bèf pou madanm ou or mennaj ou. Kòman pou byen souse koko mennaj ou. Mwen konnen gen anpil gason yo pa vrèman konn fè ti bèf. Yo pa vrèman konn fè ti bèf. Se pa paske ou pran bouch ou mete nan bouboun fi ou panse ou konn fè ti bèf. Non. Ou ka bèdè konn mete bouch ou anndan bouboun fi a, ou ka bèdè konn souse koko fi a, ou pa konn fè ti bèf. Mwen konnen tou gen anpil gason tou ki pa fè l menm. Men pa kont, gen anpil gason kòmsi k ap fè l, men yo pa konn kòman pou yo fè fi an swente. Si w ap fè ti bèf, ou pa fè fi sa voye, ou pa fè koko fi sa plen dlo, konnen w p ap fè ti bèf. Si w ap fè ti bèf, ou pa fè fi sa, ou pa fè bouda fi sa, pa gen pozisyon sou kabann nan, konnen w p ap fè ti bèf. Ou pa ka di w ap fè ti bèf, fi an pa fè alsiyis. Depi w wè fi an pa fè alsiyis, ou di w ap fè ti bèf, fi an pa fè alsiyis, ou mèt bay vag. Ou mèt kanpe, ou pa bezwen kontinye. Si w pa ka fè fi sa rele w papi, cheri, baby, tout bèl non ki gen pou ancheri yo, ou wè fi sa pa rele w konsa, sèke w p ap byen ak. Sèke ou p ap fè anyen, ou mèt bay vag. Ou mèt bay vag. Retire bouch ou nan bouboun fi an. Sispann krache nan bòbòt fi an. Ou pa ka di w ap fè ti bèf pou fi an, ou pa ka fè fi an gaye kabann nan, ou pa ka fè fi an kenbe dra, kenbe zòrye kòmsi ap sere dan l. Sa w ap fè? Pou di w ap fè ti bèf, pou pa ka fè fi sa voye. Bon, se sa k pi enpòtan, paske lè w ap fonksyone bouboun fi an, lè w ap pran lang ou, w ap met nan bouboun fi an pou di w ap fè ti bèf. Si w pa ka fè fi sa voye, se kòmsi w p ap fè ti bèf. Se kòmsi se lave men siye atè, e kòmsi w fè fi a pèdi, ou fè fi a pèdi yon tan ke l pa sipoze pèdi. E sa k fè anpil fwa, e sa k fè anpil fwa n ap remake ke madanm nou nan madivin. N ap remake madanm nou gen yon lòt moun. E nou pral vrèman sezi, nou pral wè madanm nou se avèk yon fanm li ye. N ap wè madanm nou ap pase avèk yon fanm, ap pase avèk yon lòt nèg. Se paske ou pa konn fè ti bèf. Mwen toujou tande madivin yo toujou ap di ke yo konn fè ti bèf, yo konn fè ti bèf. Ou kite, ou ta kite yon madivin kòmsi al nan madanm ou, ou tou pèdi fanm sa. Ou ta kite yon madivin al nan madanm ou, al fè esèy pou madanm ou, al fè ti bèf pou madanm ou yon fwa, fi sa ou tou pèdi l. Paske madivin yo fè djòlè pou tèt yo anpil ke yo konn fè ti bèf. Madivin yo toujou ap fè djòlè ke yo konn fè ti bèf. Ki mizè w kounye a, ou menm ki pa konn fè ti bèf, madanm ou kwaze avèk yon madivin. Li tou pa ret sou ou. Li tou pa ret sou ou, ou pèdi fanm sa pou lavi. Bagay yo se pa aprann ou aprann fè yo. Dè ke ou pral fè bagay la, ou di ou sipoze fè l byen. Kòmsi ou fè tèt ou travay. Ou konprann? Ou fè tèt ou travay. Si ke kòmsi ou pa vrèman ka fè tèt ou travay, kòmsi ou vle gon ide, eseye al gade kèk pòno. kèk pòno kote fi avèk fi ap fè ti bèf pou ou wè sa m ap di a? Fi a fi ap fonksyone. Al gade kote fi a ap fè ti bèf pou fi parèy li. Al gade bagay sa paske y ap ede nou anpil. Y ap ede nou anpil. Ok? Ebyen m pral aprann nou, m pral aprann nou, m pral di nou kòman nou sipoze souse koko yon fi. M pral aprann nou kòman nou sipoze mete lang nan anndan tou koko fi an. M pral aprann nou kòman pou nou manivre tèt krèk fi sa pou nou fè fi sa rele manman. Se pa tout fanm ki gen krèk long. Gen fanm ki gen ti bout krèk. Ki gen ti bout krèk. Men tou, dè ke w ap byen fè ti bèf pou fi sa, w ap fè fi sa voye, w ap fè fi sa swente, fòk krèk fi sa ka sòti. Fòk krèk fi sa ka sòti deyò. Fòk fi sa pa ka mete kilòt pou krèk li kòmsi sansib nan kilòt la. Si w pa ka fè sa yo, ou p ap fè ti bèf. Si w pa ka fè sa yo, ou p ap fè ti bèf. Paske se pa tout fanm ki tou gen krèk long. Gen fanm tou cheri a ki gen ti bout krèk li tou piti. Men pa kont, lè mennaj li ap fè ti bèf pou li, lè yon gason ki konn fè ti bèf ap fè ti bèf pou li, fòk krèk sa ka detire. Fòk krèk sa ka, kòman m te ka di sa, ka gonfle. Èske nou konprann? Èske nou byen konprann? Ebyen la, m pral aprann nou kòman nou sipoze souse koko yon fanm. Ebyen, kòman pou souse koko yon fanm? Pa bliye dabò, fi an li sipoze al lave bouboun li. Fi sa li sipoze benyen. Bouboun fi sa sipoze frèch. Bouboun fi sa li sipoze frèch. Lè gason ap mete lang li anndan tou koko fi a, fi an pa sipoze gen vye sant k ap bay gason an pwoblèm. Si bouboun ou konsa cheri, mennaj ou p ap janm ka fè ti bèf pou ou. Ou di w renmen ti bèf, ou di ou renmen ti bèf, ou renmen lè nèg ap souse tou koko w, epi ou pa ka pran swen bouboun ou. W ap kite yon pakèt bann raje nan bouboun ou an, yon pakèt bann raje tou kanni, bouboun ou ap swe, bouboun ou ap gen move sant, epi w bezwen fè ti bèf. Epi w bezwen moun fè ti bèf pou ou. Kòman gason pral fè fè ti bèf pou ou? Gason ap nik kòmsi desann, depi nan desann nan l pran sant lan, l tou bay vag. Li di w cheri, tèt li ap fè l mal, cheri l pa sou sa ankò. Kòman gason an pral fè fè ti bèf pou ou? Ebyen nou menm fanm yo nou sipoze raze pwèl nou. Mwen konnen gen gason, si mennaj ou renmen pwèl, ok. Si mennaj ou renmen pwèl, ok, ou kite pwèl la pou li. Men se pa tout gason ki renmen pwèl. Ou raze pwèl ou, ou fè devan w byen bèl, byen file, si w ka kite yon ti tras pwèl tou long tankou se krèk kwòk, ou fè ti dizay, ok. Men plim anba yo, plim anba yo ki nan bouch koko a, nou sipoze taye yo. Nou sipoze taye yo. Paske, pa bliye, lè gason sa pral fè ti bèf la pou ou, pou plim yo pa deranje l. Pou plim yo pa ap antre nan tou nen l. Pou plim yo pa deranje l. Bouboun ou sipoze clean. Epi gason an ou menm, ou pral ak kounya. Ou jwenn yon bouboun ki byen netwaye, bouboun nan santi bon, bouboun nan pa gen pwoblèm. Tout bagay ap byen mache kounya ou pral ak kounya se ou menm ki pou fè bouboun sa ap vibre. Se ou menm ki pou fè bouboun sa ap rele manman pa papa pa fòs. Se ou menm ki pou fè bouboun sa kounya l ap mate. Ou pa konnen lè l ap mate. Tèt krèk fi ap bat. Ou konprann? Se ou menm kounya ki pou konn kòman pou bouje. Se ou menm ki ayayay, se ou ki pou konnen kòman ou pral ak sou tèren an. Ok? Ebyen la kounya, ou pral ak. W ap mete lang ou nan bouboun fi an. Ou kòmanse, w ap niche. W ap niche bouboun fi an, w ap niche bouboun fi an. Men atansyon avèk dan nou mezanmi. Nèg ki gen dan long yo. Nèg ki gen dan long yo atansyon avèk dan nou pou n pa mòde tèt krèk fi a. Epi tou evite mòde tèt krèk fi a, evite mòde bouboun fi an. Pa di n ap fè ti bèf epi pou n la n ap mòde bouboun fi a, n ap fè bouboun fi an fè l mal. Se lang ou ki pral fè ti bèf la, se pa dan yo. Epi w ap fonksyone lang lan nan bouboun fi an. Lang nan, ou ale li, ou kòmanse ale li swa, ou kòmanse ale swa, ou kòmanse ale swa, epi ou kòmanse wè lang nan, ou ale l rapid, e kòmsi wè. Ou ale l rapid, ou ale l rapid. Epi, ba, make sure ke lang sa se sou tèt krèk fi a li ye. Kote ti pati kòmsi k ap fè fi a dous la. Kote ti pati k ap fè fi an dous lan. Se li menm pou nou plis vize. E tan ke n ap vize pati sa, epi tou lòt dwèt la menm ap foure anndan bouboun fi an. Lè w bouke fonksyone avèk lang ou, ou pran dwèt ou, ou pran dwèt ou, ou pran dwèt ou, w ap byen ak li. Ou pran dwèt ou w ap byen ak. Paske bagay yo pa gen maji ladan. Bagay yo se trè senp yo ye. Se ou menm kòmsi ki konn kòman pou fè tèt ou travay pou ka fè yon fanm voye. Pou ka fè fanm sa kòmsi toujou ap sonje w nan dòmi pou l ap reve w. Kòmsi pantan l pantan pou l tou ap site non w. Se ou menm ki pou ka fè sa. Paske m di sa deja, m ap redi sa ankò, paske bagay yo pa gen maji ladan yo. Se may ou pou fè travay pou konn kòman pou fè tèl bagay. Si w pa konn kòman oubyen w pa ka fè may ou travay paske fòk ou gen yon ide, al gade pòno. Al gade pòno madivin yo, al gade pòno on gason tou kòmsi k ap fè ti bèf pou on fanm. Al gade sa yo, paske yo sou entènèt lan. Al gade sa yo. Epi, tanke nou ap fonksyone bouboun fi an, tanke nou ap fonksyone bouboun fi an, n ap wè fi sa ap vini. N ap wè fi sa ap vini, se woule tèt krèk fi a, se woule tèt krèk fi a, se sa. Epi lang nou menm, n ap pase l sou tèt krèk fi a byen rapid, n ap pase l byen rapid. Epi, n ap foure lang nou tou nan tou koko fi an. Se fonksyone bouboun fi an. Se pa rete sou bouboun fi an, w ap fè makak, w ap krache, w ap mòde bouboun fi an. No, nou pa ka fè sa yo. Nou pa ka fè sa yo, paske pa bliye, lè w ap fè sa, n ap wè fi a pa menm fè alsiyis. Fi a pa menm di w, depi w wè fi a pa fè alsiyis, ou ap fè ti bèf pou fi a, fi a pa fè alsiyis, fi a pa fè anyen, konnen w p ap byen ak se tou leve sou vant fi a. Pa fin fè makak, pa vin fè fi a pèdi tan l. Paske se tan w ap fè fi a pèdi. Nou konprann sa m ap di an? Se tan w ap fè fi an pèdi. Mezanmi, mwen konnen e nou pa vrèman fokis pou nou gade tout videyo a. Videyo a, li vrèman, vrèman bèl. Mwen te ka pale plis paske mwen vrèman, mwen vrèman eksite. Pa bliye m di nou sa deja, aprè yon plimen, aprè yon bon, bon ti bèf ou sot pran, ou gon jan ou gon jan w ouvè, ebyen se mwen menm sa. Si n ap wè m, n ap wè m nou m vrèman eksite, m vrèman cho, m gon chalè, m gon gete, ebyen se mwen menm sa. Paske m byen sot plimen, anndan m byen netwaye, sa k fè m di nou konsa, wè, lè nou anvi fè bagay, make sure ke nou fè sèks. Paske sèks lan l ap ede kò a. Sèks lan tou l ap ede nou, l ap netwaye anndan nou. Fè sèks se yon bon bagay li ye. Fè bagay, fonksyone kò nou se yon bon bagay. Paske lè w fè sèks, lespri w ap libere. Lespri w ap libere. Lè w fè sèks tou, ou p ap vrèman gen tèt fè mal. Paske pa bliye, si tout pati nan kò w fonksyone, men tou koko, tou bouboun ou pa fonksyone, ap gen yon bagay nan ou kanmenm ki pa klòch. E sa k fè mwen te di sa nan dènye videyo ke m te fè, lè fi an pa vrèman fè bagay, n ap wè fi sa toujou gon nè. Fi sa, li toujou ap mate moun. Dè ke moun pale avè l, li toujou ap voye moun anlè. Sa vle di moun sa li gon nè konyen, li anvi fè bagay. Sa vle di fòk li fè bagay le moman ke wè l sou sa. Dè ke l pa jwenn bagay la pou l fè cheri. Dè ke l pa jwenn zozo a nan moman ke l anvi fè bagay la. Dè ke l pa jwenn berejèn nan, dè ke l pa ka jwenn moman pou l konyen an, nan moman l anvi an, li pa ka jwenn ni cheri fanm sa l ap mate w. Fanm sa w te mèt ap pale avè l, l ap leve w, l ap frape w atè paske fanm nan gon nè. Fanm nan anvi fè bagay. Kòman w pral fè kòmsi pou w ap pale a fi a pandan le moman l anvi fè bagay, ou panse l pral byen reponn ou? Non! Pa bliye aprè lè w vin lè w fin fè bagay, lè lè w fin konyen, lè w fin fonksyone, tout pati nan kò w libere. Ou santi ou lejè. Se kòmsi ou fenk sot benyen, epi ou santi kò w lejè, ou santi w, ou santi w byen. Anben se konsa, lè w fenk sot plimen, ou te anvi, w al fè yon bon plimen, lè w fin plimen sa cheri, w ap santi w libere, lespri w ap libere, ou santi, menm ke w te gen yon pwoblèm, ou p ap vrèman, vrèman toumante de pwoblèm nan. Ou te gon tèt fè mal, ou p ap vrèman, vrèman toumante de tèt fè mal la. Paske ou sot plimen. Ebyen mwen menm se konsa m ye la. Paske mwen menm m fenk sot fonksyone la, m fenk sot plimen yo, fenk sot netwaye anndan m. Paske lè ou fin netwaye anndan w, gon jan pou ye, sa fè nou kapab wè ke m on ti jan m gen enèji. M gen enèji pou m pale paske mwen menm m fenk sot fonksyone. Ebyen, se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, bay videyo a yon like. Abòne a chanèl la si w potko fè sa. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin swiv mwen ou p ap regrèt. Pa bliye, sijè a li vrèman enteresan, li vrèman bèl. M te ka fè l pi long toujou paske mwen vrèman, vrèman gen koze ke m te ka pale. Men pa bliye tou, nou pa vrèman renmen videyo long, sitou lè w pa ase gen fanatik, paske moun yo p ap vrèman, vrèman gade w. Mwen oblije fè li avèk ti kal minit sa, ok? Mwen oblije fè li yon ti kal minit, m espere aprè se nou menm k ap mande m, ban nou videyo ki pi long, ok? So, men m te kontan avè nou, m espere ke n ap enjoy videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!